nan kominote a, yo fè de eksè zèl pou yo kapab jwenn dlo pou yo bwè. Sa vle di dlo a lwen. Dlo a tèlman lwen, e si m ta pran yon egzanp pou yon moun ki sòti Pelaji pou li ale Fon Sikren, li mache inè de tan pou li soti avèk yon kin dlo sou tèt li, Fon Sikren pou li vin Pelaji. Ami entènot, bonjour, e mwen salye nou tout. Se yon plezi jodi a la pou nou vin fè w viv e yon kominote ki nan Côte de Fer, an nou di yon kominote ki nan yon seksyon kominal. Ki kote li ye? Avan mwen di w ki kote li ye, anpil nan nou gentan ap remake peyizaj la ki dèyè m nan, ki gentan wè galèt la. E gen nan nou la ki gentan ap di men ki kote se moun Côte de Fer ye jodi a. Men avan tou, kite mwen remèsye chak grenn moun ki toujou sipòte nou pou travay sa a li menm kapab avanse. Kite nou salye yon moun tankou Ronaldo Moïse ki toujou ban nou sipò li e yon gran remèsiman avèk tout lòt moun ki toujou bay ekip la baz lè l ap deplase. Yon gran mèsi. E a ou menm tou ki toujou pataje, ki toujou kòmante e ki toujou sipòte nou nan fason ou kapab. Mèsi tout moun. Efektivman, la a nou nan katriyèm seksyon Amazon. Nou nan lokalite Pelaji. Nou pral pale ansanm avèk yon sitwayen e li menm l ap di nou sa l konnen de Pelaji. E n ap fouye chèche pou nou jwenn plis moun ki pou ban nou plis enfòmasyon de Pelaji. Men, sitwayen an dabò, li pral di nou e kisa l konnen de Pelaji. Kisa li wè Pelaji pa genyen l ta dwe genyen. Epi tou ki wòl li nan kominote sa a. Sitwayen, bonjou, kòman w rele? Bonjou Mete an Ond, bonjou Ayiti, bonjou lemond. Mwen se Généris Monbyen, mwen se direktè chapèl Notre-Dame du Perpétuel Secours de Pélagie. Ok, Généris Monbyen, donk se yon plezi pou se moun Côte de Fer mwen ye, e fè yon ti pale ansanm avèk ou, sitou e nan lokalite Pelaji. E di nou non Généris, e nan lokalite Pelaji, e se la w leve, se la w fèt, e ba nou yon ti detay de ou, de pasaj ou nan kominote a. Mwen se Généris Monbyen, mwen pa egzakteman fèt Pelaji. Mwen fèt nan yon lokalite ki rele 18. Men mwen se pwofesè nan lekòl presbiteral Pelaji. E answit, mwen se direktè chapèl la pandan m ap pale avèk ou la. Epi apre sa, mwen se klèk, ofisye deta sivil pou la commune des Côtes de Fer. Alò la nou nan katriyèm seksyon Amazon, donk èske ou ka di nou katriyèm seksyon an nan ki bò li limite pa bò isit? Katriyèm seksyon an, li sòti Lèpal antre nevyèm seksyon Palm e katriyèm seksyon. Li franchi bò rivyè Masak ki limite antre senkyèm seksyon e sizyèm seksyon e li limite antre setyèm seksyon Bra de Goch e katriyèm seksyon Amazon, an pasan pa Monben, an pasan pa Monben e rive Dèpo. Trè byen. Lòske n ap gade lokalite Pelaji, se youn nan lokalite ki nan katriyèm seksyon an. E nou wè, alò pou nou sòti a Côte de Fer pou nou rive la, e nou pase anpil peripesi paske wout yo pa tèlman twò anfòm. E nou menm nou te pase, nou te janbe premye seksyon, travèse nan yon pati nan dezyèm seksyon an pou n al pase Kafou Jòj pou nou monte la, nou wè donk wout la li pa twò an bon eta pase sa. Men èske pa bò isi a la, apati de tras wout sa nou wè ki pase a la, èske gen lòt wout ki lye donk Pelaji avèk an nou di Tigwav, Grigri, èske gen wout ki lye sa yo? Wi, Pelaji gen yon wout ki lye. Li sòti antre limit Koutwa. Li agoch, li ale Kafou Jòj. adwat, li ale Kafou Jòj, agoch, li ale Lèpal, li ale Lèpal, li tonbe Peti Gwav. Li tonbe Peti Gwav. Men pou m di w, se de wout ki an trè trè movè eta. E pa genyen estrikti, pa genyen mizanplas, pa gen moun ki vize pou wout yo, e yo rete jan yo ye a. Pa genyen lidèchip, e sof e kèk grenn moun ki ta gade yo wè kèk tou e nan wout la ki an movè eta, yo kapab mete kèk grenn wòch yo bouche l. Men pou m ta di w, pou katriyèm seksyon, li an trè trè movè eta. Se yon seksyon ki rich. Se yon seksyon ki ta rich. Men li pa gen estrikti ladan l. E nou prèske ap viv e san otorite. Otorite ki nan seksyon kominal la, li pa reprezante seksyon an ditou. E si m ta pran yon egzanp, e nou egzakteman nan chapèl Notre-Dame de Pélagie. E kazèk ki kazèk seksyon kominal la, li rele Henri Azael. Li gen plis ke 4 an, li pa janm patisipe menm nan fèt k ap fèt nan chapèl la. Sof ke nou te konn ekri l plizyè lèt envitasyon. Li rete lwen bò isi a? Bon, li rete lwen, men biwo kazèk la, biwo kazèk la, li pa, ou pa fè 5 minit pou soti nan legliz la pou rive nan biwo kazèk la. Men biwo kazèk la, se te Charlotin Andrenè ki te fè demach, ki te konstwi biwo a. Men pou m di w depi Andrenè mouri, biwo a mouri tou, paske pòt li pa janm ouvri. Li rete fème, li rete fème, li pa janm vizite l, li pa janm vizite l, li pa janm fè anyen ladan l, li pa janm fè anyen ladan l. Si w t ap gade fèt, si w t ap gade fèt patwonal, biwo kazèk la, li rete fème, li pa ouvri, e ou pa ka pase devan l paske li tèlman sal, raje, zannimo mare ladan l. Nan ki zòn biwo a ye li menm? Biwo a nan Pelaji. Toujou Pelaji? Toujou Pelaji. Non, li pa twò lwen. Si m ta kanpe la, m ap montre w, m ap montre w biwo a. Biwo a pa twò lwen. Ok. An nou fon ti gade an tèm agrikilti nan Pelaji. E kisa peyizan yo menm kiltive pa bò isit? Genyen yon gran divizyon nan seksyon kominal la. E gen tè, tankou Pelaji, nou prèske konsidere l a yon tè arid. Li pa bay twò twò gwo fètil. Li pafwa ou ka plante mayi ladan l, men ki pa tèlman. Si gen sezon lapli, li kapab bay pwa. Men lè w sòti antre limit Pelaji Koutwa pou rive Fon Sikren ki netman diferan. Se lè w rive Fon Sikren, ale 18, monte Lafay, Pereno, Mari Chalòt, Depo 1, Depo 2, yo gen plis revni atravè nouriti, atravè manje, pase tè sa yo, yo plis arab, yo bay plis pwodui, yo bay plis pwodui. Sa fè ke lè w ap gade zòn nan, si w t ap gade eta tè yo ye, eta tè yo, wè se tè ki abandone, ki pa travay. Prèske yo pa travay menm. Se pi fasil moun yo, yo kiltive, yo gade bèt, yo plante wozo ladan yo, yo plante wozo ladan yo. Gen kèk kote tou, gen kèk kote yo fè kèk ti jaden ladan yo. Yo pa plante pitimi bò isit? Wi, yo plante pitimi, yo plante pitimi. Se lè w ap gade nan mòn, nan mòn anlè sa, yo plante pitimi. E gen, malgre gen kote nan zòn sa ou ka plante pitimi an, li pa grandi. Sitou si gen solèy. Sitou nan moman solèy, li pa grandi, men yo plante kanmenm. Ok. E pou kesyon dlo pou moun bwè, alò, m ta kapab konstate kesyon dlo potab la, li pa aksesib pou nou, men kòman peyizan yo oubyen moun ki nan kominote yo, kòman yo debouye yo pou yo jwenn dlo pou yo kapab bwè, pou yo konsome? Moun nan kominote a, yo fè de eksè zèl pou yo kapab jwenn dlo pou yo bwè. Sa vle di dlo a lwen. Dlo a tèlman lwen, e si m ta pran yon egzanp pou yon moun ki sòti Pelaji pou li ale Fon Sikren, li mache inè de tan. pou li soti avèk yon kin dlo sou tèt li, Fon Sikren pou l vin Pelaji. Gen yon lòt sous ki rele Kongo, ki tou prè Koray. E prefere w ale Fon Sikren, paske Fon Sikren wout la plizoumwen amelyore. Men zòn Kongo a, se yon mòn, se yon pant. Si toutfwa yon timoun pye l ta chape, li woule, gen dwa pa menm gen lavi pou li. E se pi gwo pwoblèm, sitou mwen menm, kote nou ap òganize fèt patwonal nan zòn nan, se pi gwo pwoblèm nou ka genyen. Se afè dlo, se moun trè lwen k ap sele milèt, cheval, bourik pou yo pote dlo pou nou. Pou yo pote dlo pou nou. Yo rive yon degre, nou kòmanse isi depi lendi. Nou kòmanse depi lendi, nou genyen 2 abe ki avèk nou depi mèkredi. M pa bezwen di w, se lesyèl pa do nou monte pou afè dlo. Sa ka rive maten an la, kote m ap pale avèk w a la, mwen gen yon ratman dlo. Mwen gen yon ratman dlo, se demach m ap fè pou m wè si m ta, paske moun yo vin enpasyan, chak jou yo ka pote kenpòt 20, 30 kin dlo. Men dlo a pase nan tout aktivite, m rive maten an, mwen gen pàn, mwen gen ratman dlo. Sa fè ke moun nan zòn nan, yo gen pwoblèm. Si toutfwa nou te gen de moun ki te pwopoze pou yo te fouye yon pui atezyen nan zòn nan. Men jiskaprezan sa pa janm rive fèt. Sa pa janm rive fèt. Yo te pwomèt nou y ap fè sa. Wi, yo te pwomèt y ap fè sa. Men ou konnen. Non, ou konnen politisyen, otorite, e sitou lè moun nan apèn eli, li ba w tout pawòl. Men depi l fini, depi w wè li gentan pa eli ankò, e pwomès la. Bò kote depite oubyen senatè oubyen majistra yo oubyen kazèk? Bon, se te yon ekip. Se te yon ekip. Se te yon ekip. Ekip la te fòme de majistra, azèk, kazèk, depite. Men elas, sa pa rive fèt ditou. Jiska prezan. Non, non, menm wè yo pa wè, menm wè yo pa wè n. Depi yo fini eli, menm wè yo pa wè. Yo pa wè moun nan seksyon kominal la, yo pa wè zòn nan ditou, menm pase yo pa pase. Ok. Ki gadinaj nou fè bò isit? Bon, gadinay, nou fè plizyè gadinay. Nou gade cheval, nou gade bourik, nou gade milèt, nou gade bèf, nou gade kabrit. Kiyès ladan yo ki plis ranpòte nou? Bèf, kabrit, epi poul. Se sa yo ki pi fasil rapòte nou. Ki kote nou fè mache pa bò isit? Nou fè mache Kafou Jòj, nou fè mache Dasa, nou fè mache Tousen Womèt. Alò, ki nan tout mache sa yo, kiyès ki pi pre nou, Kafou Jòj oubyen Dasa? Mwen menm, lè m sòti nan 18, Tousen Womèt pi pre m. Men Pelaji, Kafou Jòj pi pre. Ok. Ok. Alò, nou di, otorite yo, sitou kazèk la, li pa janm pase wè nou, e vin fè ti chita pale ansanm avèk nou, menm nan peryòd katastwòf yo tou? Non, menm nan peryòd katastwòf. Si l ta chita nan yon peryòd katastwòf, li rele yon grenn patizan l ki te vote l, li fè yon ti chita, li chita avè l. Men popilasyon an, an swa, pa konnen sa k ap pase ditou. Ok. An tèm de ledikasyon, ki lekòl nou genyen pa bò isit? Ki etablisman? Nou genyen lekòl nasyonal dè Amazòn ki sitiye nan Monben. Nou gen ekòl presbiteral Pelaji. Nou gen ekòl presbiteral de Pereno. Nou gen ekòl nasyonal de Masak. E gen yon ekòl kominotè tou, Masak. Ok. Ben nan Pelaji la, e gon sèl lekòl? Wi, gen Sent Fami Reyini. Li pa egzakteman Pelaji, men li nan Koutwa, men ki tou prè. Ok. E apre kesyon dlo nou genyen kòm pwoblèm, e ki pwoblèm nou gen ankò pa bò isit? Nou ta renmen pou yo ta panche sou ka nou. Bon, pwoblèm nou tèlman miltip bò isi. E mwen an nonb. E aktyèlman, nou tou prè chapèl Pelaji. Nou gon chapèl ki nan trè trè move eta. E pa gen revni. E se yon chapèl ki ta dwe rich. Paske chapèl la, li bay anpil, anpil, anpil moun. Men, jan w wè l ye la, se nou menm k ap fè efò. Si w wè jan l ye la, li te pi mal ke sa. Se 2018, 2019, nou kòmanse, nou retire poto, nou retire vye tòl ki te ladan l, gras a konkou yon patnè nou genyen ki se mesye Jean Jacques Benissoit Charlotin. Li te di nou pa ka rete nan eta chapèl sa a. Li fè n chapèl la kado san fèy tòl. Epi an nou gade kesyon chapèl la, nou pral wè sa toutalè, paske nou pral pale sou fèt la epi konstriksyon an tou. Men nou wè ou te pale nou de wout nou ki nan movèz eta, m panse se ta yon atou pou ta mande donk pou pase men, paske m ap gade la, m pote 2 moun pou mwen travèse wout la la. Li pa fasil non, se pifò mòn yo nou oblije mete mesye yo atè wi. Bon, ou wè l, ou deja wè l, ou wè li, ou viv li. E demann pa nou, se ta mande otorite konpetant yo pou yo ta fè mwayen pou yo ta pase men nan twonson wout ki pa bon yo pou nou. Nou menm nou ta renmen fè l, men nou pa gen mwayen. Men komin nan li genyen majistra, li gen kazèk, gen azèk nan seksyon kominal yo. Yo ta sipoze mete yo ansanm pou yo ta gade an pèspektiv kisa ki merite pou ta fèt atravè komin Côte-de-Fer, sitou nan seksyon kominal yo ki an trè trè movè eta. Donk, ebyen, kite nou di w mèsi paske w te mete ou disponib pou Se Moun Côte-de-Fer mwen ye, e pou te ba nou yon ansanm enfòmasyon epi pale ansanm avèk nou. E se yon plezi tou mwen menm pou mwen remèsye nou, pou mwen remèsye nou tout e nou chak pou prezans nou e mwen tou swete nou bòn fèt Notre-Dame du Perpétuel Secours. Mèsi bokou.